Mwen ba yo pa bon mwen menm non, m santi m anvi trepase sèt fwa si wi menn. Monchè, e pa pou ou sèlman non menn, sa m ap pase nan Chili la, li pa dous non. Ou di w pa gen anyen lakay ou a ditou menn? A pa gen anyen ditou menn, si m te gen, m pa t ap vin nan baz la la, bon m konnen e lanmou m ap jwenn oswa men. Monchè m pa gen anyen ditou, ou di, e ay grangou pa konn touye Ayisyen, sèt fwa si mwen m wè lanmò wi la, m p ap ba w manti. Se vre m poko mouri, men m wè lanmò pou jan grangou ap fè vant mwen mal la, men anba kè m fè m mal sèvitè, m p ap ba w manti. Ou konn sa k pase menn? E m toujou tande granmoun lontan di mache chache pa janm dòmi san soupe. Mwen m ap deplase sa m jwenn m ap pran. M pral oblije mache tèt atè zanmi pa m, m p ap ba w manti. Sa m jwenn m p ap pran. Sèlman m p ap fè mal, m p ap al touye moun, ni m p ap atraka moun, men tèt atè m ap ye pou moman sa a nèt. Sa m jwenn m pran. Anben oke zanmi m, pa gen pwoblèm. Anben oke, pa gen pwoblèm non. Anben oke, n ap pale. Anben pa gen pwoblèm. Kenenpòt sa k gen m a rele w. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou menn. Depi w ti spaghetti la mesye banm gade banm chofe. Hein? Toutan pa ta ka jwenn nan sa vre. Frito a la, m ta wè si m te jwenn yon ti grapday la pou m pase nan bouch mwen, m pa jwenn anyen. Jis kounye vant m ap fè mal tèlman m grangou. Sa di pa jwenn anyen kot misye a menm ebyen? Ah, m pa jwenn anyen. Misye di m li pa gen anyen. Bon, eskize m, m reziye m paske w konn gon bagay yo ye. Ebyen m gon pen la, w pran nan, an ta di sa, petèt ba yo konsa yo ye petèt. Konprann? Grangou lan pa di vre. Men, sa te twò piti. Peter, m ap oblije pran 2 pou rezon, paske misye t ap plenyen tou, m oblije tounen pote youn ba li. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Nan manje, yo di w grangou, ba youn, ba yon lòt ki pa gen. Non, men pa gen pwoblèm. Se pataje li ye, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, wi. Nou pa gen danje, fanmi. E m ap tou tounen pou m ka bay misye youn. Ebyen fè l non, poutèt grangou lan pa dous. Grangou lan pa di vre. Men, sa te twò piti. Kote misye ap kraze yon espageti la mesye, si te banm yon branch li tap fasil. Chèche konnen kiyès ki zanmi w, chèche konnen ak kiyès pou fè zanmi. Moun ou konsidere kòm pi bon zanmi w, li menm li pa t janm konsidere w kòm yon bon zanmi. Zanmi m, m ap fè w konnen, fò w aprann konnen kiyès ki ka zanmi w. Fò w aprann konnen kiyès ki ka zanmi w.